yo a fouye nan men m nan jaden an, m ap chache yo. Hey! Kisa w di la? Yo fouye nan men w nan jaden an, ou pa wè kot yo fè? Manti! E pa vre! Ou serye? Bon, pou byen di w, m ansanm avè yo se vre, nou kòmanse fè ti mache, fè ti dyalòg, antre nan jaden an. Bon, nou jis arive nou chita, fè ti manje, nou fè yon ti detant nan jaden an. Hey, hey, kote, franchman, m poko konprann ou. M poko konprann ou, fè m konprann ou. Bon, l ap pale la, m pa konprann nan ki sijè l ap, ki sijè w ap deba? Sof ke medam yo m pa wè, mesye dam yo m pa wè. Frè m wi Jan Lajan, sè m wi Jan Lajan. Ou pa wè yo? Wè ban m di w, wè moun sa yo, wè de timoun sa yo, yo se paspò m, yo se viza m, yo se tout mwen. Oh, e Jan Lajan ban m di w kòman Men nou pa bezwen ap detaye sou mwen konsa. Oh, oh, nou pa detaye sou ou a. Wè ban m di w, m pa ba w on semèn, m pa ba w 3 jou pou m jwenn medam yo nan, mesye dam yo nan kay la. Ou panse si yo bare mal se mwen ki te ka lakoz? Oh non! Manti w ap fè, manti w ap fè. Ou wè kòman sa ka soti la? Lè w mennen mesye dam yo a antre la, kòman se sa? E pa frekan sa ye. Ou wè mwen m poko janm di anyen. Ou wè m cool. M cool. Paske se timoun mwen m ap tann. Paske se timoun sa yo ki viza m, se yo ki paspò m, se yo ki tout an m. San yo m pap alèz. M santi m vrèman, m vrèman, m vrèman, m vrèman santi m byen. Ki jan lajan fè jamè gen timoun non. Li pa wè timoun. Sista kòman jan lage, jan lajan lage moun nan pòt la menm. M santi m pa Men kòman nou ye, kòman nou ye nan pòt la? Sa n ap fè? Èske se yon bagay serye Jan Lajan vin di nou la, se yon prank l ap fè? M pa ka konprann Jan Lajan. M pa kwè Jan Lajan te ka chwazi se yon prank konsa pou l fè ansanm avè l. Tout kote w pran se yon prank. Mwen m pa konprann non, prank. Ou wè Jan Lajan vin serye, m pa ta kwè. E kisa m pral di manman m ni papa m? Se sa m vle di. Ak ki kouraj, ak ki kè? Sa vle di, nou de a tout moun la, nou serye. Pa nou menm menm yo pral bay tò, ki moun ankò? Mwen chonje m te di timoun yo p ap sot ak Jan Lajan, se ou ki te di, oh yo pa gen pwoblèm, yo abitye soti, sa pa gen pwoblèm. Ou pa wè se mwen menm, se mwen menm bay sa m pa konprann. Tonnè boule m. Pito m pa pale. Mwen si w vle m ap dechire Jan Lajan, menm si li pa pwòp non, men m ap dechire li vivan. Oh, san moun sa yo m pa ka viv. Paske Jan Lajan pa pwòp non. Yo oblije vann yo. M kwè pa gen bagay konsa. Vann li vann yo menm ki kote? Ki dyab ki gen nan Pòdepè la? Vann li vann avèk ou pa isit la kon dyab. M ap transfòme sou Jan Lajan. Wè Jan Lajan? Jan Lajan kwè li ki renmen m. Bon, bon, m pa pale konsa. Ou wè m kite w la tande. M vini fò m pase dèyè. Dakò manmi. Jodi a m tèlman kontan nou fè ti koze sa la. Ebyen, Jan te vin twouve l nan yon sitiyasyon ke l pa kapab ankò, li pa konn kisa pou l fè. Sèl panse l ap panse, paske l pa konn kisa l dwe fè menm. Jan ap panse l ap fè vizyon kote yo te nan jaden an. Hum, podyab. Li pa konnen kisa pou l fè. Hey, m ap bay jenn gason isit yon leson. Sa vle di vre pou Jan Lajan ranje kò l pou li vann timoun yo nan men nou. Li vann timoun yo, pa vre? Franchman, m pa ka konprann bèl sa. Hum. Nan kou a la, m pa konn sa pou m fè, sa pou m pa fè. Depi avanyè, Jan Lajan pran timoun yo, yo pa janm antre. M pa ta kwè sa, m pa ta kwè se Jan Lajan ki ta fè yon bagay konsa. Franchman. E m p ap fon pa, se la m ap chita pou m jwenn timoun yo. Paske se lajan lajan te vin pran timoun yo. M p ap fon pa, la m ap chita. Oh, sa gen w ap pale konsa, pitit? Chita non, pitit, chita non. Tèt m fè m mal. M sot kouche nan chanm nan. M gon ide k pase nan tèt mwen, wi. Sa l ye la menm? Ebyen, n ap akonpanye Jan Lajan pou n al nan jaden an, pou n al gade ki kote yo te pran timoun yo. Hey! Kisa w di m la? Sa Jan Lajan ap fè m nan, l gen pou l peye sa. Depi maten m ap rele l, li pa vini, li fin di m l ap vini, li rete rete l. Depi lòt jou l ap make m di pou jan m konnen m anvi Jan Lajan. Eh, ban m rele l ankò mwen. Alo cheri. Kibò w ye la? Rive lakay la kote m non, pou jan m anvi w la. Alo? Alo? Gade istwa a, pral koupe telefòn nan nan figi m. Sa k dwe pran l la? Ki zen sa a? Avan l vin la, li pa vle kite m chita sou li, li pa vle kite m manyen l. Men kounye a ankò m rele l, li koupe apèl la nan figi m. Fò Jan Lajan di m sa m gen ansanm avè l wi. Fò l di m sa m gen ansanm avè l. M p ap pran sa nan men l ditou. O o. Se sa m te di a wi, yon lòt fanm li gentan genyen, yon lòt fanm li gentan genyen, relasyon mwen menm ansanm avè l la gentan pa bon pou li ankò. M p ap pran sa nan men l non, sinon se lakay li pou m ale oubyen pou m tcheke l kote m konn abitye jwenn li deja. M p ap pran sa nan men Jan Lajan ditou. Se pa lajan lajan te vin pran timoun yo. M renmen m pou m soti pou m bay nan. Chante, gade machè, pa fè m sa tande, pa fè m sa m pa fè w. M p ap fon pa e ou menm ou p ap fon pa. W ap soti pou al gade Jan Lajan, kote Jan Lajan, nan jaden Jan Lajan te fè ap timoun yo. Kisa w ap di konsa? Men, m pa ka pèdi timoun yo non, sis. M konprann nou pa ka pèdi timoun yo, men se lajan lajan te vin pran timoun yo. M pa gon pa m ap fè e ou menm ou pa gon pa w ap fè. N ap ret la pou nou tann Jan Lajan pou li vin mennen timoun yo la. Paske se lè li te vin, e pa lè li te vin pran yo? E m santi kay la a vid. Pay lè de timoun sa yo la, bank nan kay la, kay la frèt. Mwen m pa konprann menm. E fò m jwenn timoun yo. Fò w jwenn yo vre sista, men se pa nou menm. Se Jan Lajan ki te sot a timoun yo. Se Jan Lajan k ap vin la, k ap vin mennen timoun yo la. M pa konprann menm. Mezanmi, se konsa Jan Lajan manje pitit moun yo? Hey, m pa kwè yon bagay konsa non. No, m pa kwè. Oh oh, humm. Jan yo t ap di nèg sa malfektè, sanble se vre. Konsa pou Jan Lajan manje pitit moun yo? Humm. Mezanmi. Vwazen, vwazen, m pa. Oh, vwazin, kòman w ye la? Oh, m pa twò mal non, vwazen. Humm. Sa w gon boude konsa, hein? Fon ti chita non, vwazen. Mezanmi. Piti. Machè, nan ti reyinyon m soti la, m tande Fedner kandida pou majistra. Ou pa tande bay yo? Kisa l ye la? E, ou pa nan katye a, vwazen. Jan Lajan pèdi pitit moun yo, wi, li manje pitit moun yo. Pèdi, pèdi? Manje, li manje yo. Jan Lajan vin pran pitit moun yo lakay li, oh oh, Jan Lajan pa tounen a pitit moun yo. Jan Lajan ankò? Jan Lajan, yo t ap di Jan Lajan malfektè, m pa t janm kwè. M sezi. Se pa ti bèl pitit non. Jan Lajan sa kriminèl. M sezi. Timoun ki fèt ak de men wi. Men lajè manzè. Bèl timoun, bèl bo ti gason. Ou kwè se reyalite w ap pale la? Oh, vwazen bèl la nan tout katye li gaye wi. Timoun yo fin wè mwa desanm, nou pral pran janvye. M etone. Jan Lajan pati a. Epi yo pa t menm vle bay pitit moun yo non. Li sòti avè yo, oh li pa tounen. Ou kwè pa foli jèn jan k sou li. Bon, li manje pitit moun yo, malfektè yo di ye. Men an palan de sa, yo di Jan Lajan gen de bèf dèyè. Ou kwè pa timoun yo? Ahahahahah Konnen nou inosan men se devwa djab la si yo pote sang ba li fok li voye. kite pou m kite avè l, m ap kite avè l. M pa ka nan tenten sa ansanm avèk yon mennaj ankò non. E vwala mwen di sa. E vre, sa k te avè l la? Ok, ebyen ok Jan Lajan, m pral gade si se yon lanmou k konsa. M pa janm nan dodo titit cheri ansanm avèk nèg. Kounye a w fè kaka m flòch ou. Se pa lanmou k di sa. E l pap azade l mete pye devan pòt mwen an. Li ta met pye devan pòt mwen an, m ap voye dlo sou li. M pa janm nan dodo titit cheri ansanm avèk moun. Avan w rele l pou l pase yon anvi pou ou, li fè kaka l. Jodi a ankò w ap rele l, li Bon, fè menm bon konsa Sou. Ou menm menm sou sèl kesyon de bagay anvi, anvi, anvi. Ou just antre la se sou mwen menm ou vini. Paske depi lotrejou sa se yon sèl de kesyon anvi, anvi, anvi. Ou wè, bagay sa m pa bezwen tande l nan bouch ou tande Sasou. Bagay anvi sa mete l de kote pou mwen. Se pa mwen wè, si se te mwen m pa t ap janm di w anyen. Kòman se pa mwen a Sasou? Men depi lotrejou sèl bagay anvi, anvi, anvi. Bagay sa fè tèt mwen fè m mal nan kay la. Si w pa ka tande l, mete koton nan zòrèy w. Dayè Sasou se mwen menm ki pi gran nan kay la, m fin pale tande. Aprè jodi a m pa anvi tande bagay sa nan bouch ou ankò. Ebyen ou pi gran pa kote w m pran. Ebyen ou menm ki konnen. M ap konnen. E pa manje w la, m pa t bezwen konn si w te pi gran non. Bon, vin fè tèt ou fè m mal plis ke jan l ap fè m mal la, vin ban m pwoblèm. Pa veye w avè l. Mezanmi humm timoun yo gentan fè tounen bèf la. Eben fòmay son 2 bèf sa yo. M sezi lè yo dim bagay sa. Men si nou pa fon jan avèk jan lajan sa nou gen timoun sou katye a tou nap pèdi wi. Lap kòmanse li kòmanse li pap fini. Mezanmi manje bèl ti pitit. Oh mon Dieu sa fèm mal anpil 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 depi maten m chita map plenyen bagay sa paske jan lajan al ak timoun moun yo li sòti avè yo li pa tounen 2 bèl timoun. Bagay serye w di wi. Oh jan lajan manje pitit mwen. Oh Bondye. Malfetè fini wi yo di w mesye sa ye. M sezi. Timoun sa yo gentan kadav Bondye. Oh yo pa janm wè pitit moun. Ebyen moun kap priye priye fò. Se sa li ou nan Bondye ou nan Bondye nan sa w ye a rete. Rete la. Mwen m gentan nan lapriyè lage w nan lapriyè pral. Mwen menm se sa map fè. Ebyen map envite w nan yon ti reyinyon kap fèt kòman sa gwoup dam gwoup dam la feminine kap fè yon ti reyinyon eske wap ale? Kilè lap fèt la vwazen? Bon nan jou kap vini yo. Wap gentan kontakte m paske m pat prepare pou sa. Pase fò nou fon planifikasyon pou jan lajan. M konprann. Nou gen timoun tou. Mezanmi mezanmi bagay la fèm mal. Peyi a pyeje. Peyi a pyeje. Jan lajan wi. Mal, yo pèdi lavi yo mal. Yo ka poko mouri. Bon, nou poko konnen, men jan bagay la tonbe a, tout moun. Men bèf sa m wè a, yo pa bon bèf. Yo make byen pwòp wi. Gwo midi pran timoun yo. Gwo midi. Nou pele yon peyi. Sa fèm mal anpil, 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 anpil. Pou gon pitit pou fin pase tout mizè avèl se konsa pou li pèdi lavi oh oh. Ah yo poko pase mizè bon yo gentan tounen bèf se kounya yap al pase mizè wi. Ala fèm mal li fèm mal li fèm mal. Humm, m te jis kouche anndan, ide a te pase nan tèt mwen. Kounya m te vin di w sa. Humm enben cheri ou mèt etire ide sa. Ide sa pa bon. Dayè jan lajan ap vin mennen timoun yo la, se lè li te vin pran w lap vin mennen yo la cheri. E ou gen tout rezon. Si tout fwa nou menm nou akonpanye jan lajan lè li chèche timoun yo, ou pa panse menm sa li fè avè yo a li ka fè nou sa tou? Ou pa panse sa, ou pa met sa nan tèt ou? E se vann wi jan lajan vann timoun yo wi ka gen lajan plis. Enben si w wè sa cheri nap vann jan lajan tou wi. On egzanp n ap trase. Franchman tèt mwen fè m mal. Se pa ou ankò se mwen. E ou konnen sista m te soti, pa gen anyen la, pa gen manje sou tab la? Gen wi, m te fè yon ti bagay wi tou piti menm si m pa ka manje. M pa konn kòman m pral kòmanse pou m ta mete kiyè sa nan bouch mwen. Depi lè jan lajan pèdi timoun sa yo, m pa ka manje, m pa ka anyen. M fè manje a jis m fè l, men se pa sou sa m sou sa. Ale non madanm. al kote moun yo ankò, ou kwè y ap resevwa m? Pou jan moun sa yo te fè m wont dènyèman la menm. M pa konn kisa m ta fè la vre. Waw! Yo di si m pa vle pou m al kote yo pou m pran lòt wont ankò. Jan ti demwazèl sa te pran m ankò, lè l ap pouse m deyò konsa, m ta parèt lakay li ankò. Waw! M santi m vrèman santi m gen pwoblèm. M pa konn sa m ta fè la vre non. E m ta di m al, m ap mennen yo nan jaden an pou yo al ede m chache medam yo, mesye dam yo, bon m pa konn kisa. M pa konn si y ap ale. M pa konn sa m ta fè la vre non mesye, tout kou m ap oblije ale m al eseye gade kisa y ap fè. Se te ansanm avè m y ap ale pou n al nan jaden an, m al gade, nou al gade si nou wè mesye dam yo bon. Tout kou, malgre yo te fè m wont m ap oblije ale. Bon, pito m fè sa, m al gade. Sa sista di a se pa manti non. Koze a gentan gaye nan tout zòn nan. Jan sista la, li gentan mache di dènye se moun sa. Humm. Mesye, pou jan lajan pran pitit moun yo l vann li vre. Mesye, bagay sa yo dan anpil koze. An e nèg sa jan lajan te ye nan zòn nan la. Bon, wè kote m jwenn jan lajan, m ap tou retire l sou mwen. M pa nan frekante nèg sa yo kòm zanmi ankò. Konsa tou, li te ka pran m li fè m aksyon an tou. Ah monchè. Ebyen vwazin, bon, m sot nan ti reyinyon la depi maten m nan lari, m prale lakay m al gade sa yo kite pou mwen. Men w pa fè ti kafe? Non, ou konnen, m pa fè ti kafe non. M pa t konn si w t ap pase tou. E, bagay sa fè menm manje m pa manje. Epi ou konnen w nan lari depi maten, ebyen gade, al gade sa yo kite pou mwen. Ebyen oke sè an. Ebyen dakò vwa. N a wè lòt jou. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm vwa. Ou pa kite pwoblèm yo mennen w ale non. Non, bon ou konnen. Ok, n a pale. Ebyen dakò vwa, ebyen yon lòt fwa. Ok sè an. Ebyen dakò vwa. Ok manman. Mezanmi wo! Pou jan lajan pran pitit moun yo konsa. Humm! Bagay la di. Bagay la di. Sa gen la frè? Oh, sa gen frè? Bon, sa w gen menn? Apa m ap vini la m tande w ap pale pou kò m. Sa ak ki moun ou gen? Ou gen ak moun menn? Sa w gen? Ou konnen papa, m la m poze. Pa di m sa avèk moun nan zòn nan w gen non nèg. Jan m tande w ap pale pou kò w konsa menn, sèke sa ak on moun ou gen menn? M la frè. Ki ap pale konsa menn? Monchè, ou pa t anvi wè m menn? E pa patnè m ou ye? Kisa w ap di a non? Monchè, yon bagay m te vin di w la papa. Sa w panse menn? Wè, tou dènyèman frè, monchè, m pa t sipoze di w sa non, men kòm se patnè m ou ye, m ap di w sa kanmenm menn. E jis si w ka ban m yon konsèy oubyen ban m yon ide sa w ka fè menn. Monchè, sa w panse? De mesye dam frè m soti ansanm avè yo tou dènyèman menn. Ou pa konnen menn, m al fè yon ti pwonmennen ansanm avèk mesye dam yo. Ou konn jaden granpa m nan tou, epi m just antre nan jaden an avè yo, n al fè ti pwonmennen menn. Ou konnen gen bon ti frechè frè, nou fè yon ti poze nou menn. Monchè, ou pa konnen frè, pandan nou leve pou n ale konsa frè, mesye dam sa yo disparèt nan men m papa. Pou jodi a m pa wè yo frè. Yo, m parèt lakay mesye dam sa yo menn, m al pot nouvèl la frè. Monchè m tèlman imilye m papa. Bon gen youn nan demwazèl yo menm, ou wè ti seksi a ki gen chenèt la papa. Woy manzè pa pran koulè menm bro. Si w wè kijan manzè voye m jete papa. Manzè pouse m mete m deyò wi frè. Tèlman kòmsi, yo m pap ba w manti frè, m nan cho wi frè. M nan cho wi. Oh, gade.